Byenvini sou Jèn Migran, aprè gouvènman ayisyen an fin deside bloke san motif tout vòl ki prale nan peyi Brezil, anpil moun tankou Carel Agencia ak enjenyè Moreno Jean Baptiste asimile desizyon sa ak yon zak mechanste. Gen lòt moun ki pi radikal ki panse deside bloke tout vòl ki prale Brezil ak Nikaragwa se yon avantaj bab ak moustach li ye pou Leta dominiken. Samdi 11 novanm 2023 nan aswè, yon vòl ki ta prale Nikaragwa, ajan imigrasyon yo fè yon Ayisyèn peye 1250 dola ameriken jis pou l tcheke sòti. Aprè byen antandi anviwon 2000 ak 2500 dola ameriken vwayaj la koute a, selon temwanyaj a plizyè moun ki te la, dam nan bay tout dlo ki te nan kò l tèlman li kriye. Nan yon entèvyou li ta bay radyo Magik 9, anbasadè peyi Kanada ann Ayiti a, Son Ekselans Mesye André François Giroux, fè konnen nan kad pwogram imanitè peyi Kanada lanse a, pa gen patipri pou okenn peyi. Se moun ki premye rive yo ki ap premye sèvi. N ap raple nan pwogram sa a gen yon volè patikilye pou enterese ki pale fransè yo, si n ta ka kwè minis imigrasyon, refijye ak sitwayènte a, Marc Miller. Nan peyi Almay, gouvènman an ap miltipliye efò pou chase migran ki pa an règ yo. Madi ki sot pase a, otorite alman yo antann yo sou yon akò pou mete plis pase 280 mil resòtisan etranje deyò nan peyi a. Selon sa yo fè konnen, imigran sa yo rete ann Almay san yo pa gen okenn pèmi. Selon yo fè konnen, se lagè ant Larisi ak Ikrèn nan epi Siryen ak Afgan yo ki lakòz peyi a gen tout imigran ilegal sa yo. Vandredi ki sot pase a, Sena nan peyi Lafrans adopte yon nouvo lwa sou imigrasyon. Ladan l yo pote anpil amelyorasyon tankou nan atik 4 la yo prevwa bay tout travayè ki san papye yo epi ki ap travay nan metye atansyon yo tankou mason, karelaj ak tout lòt travay ki bay anpil presyon epi ki gen gwo risk yon tit pou sejou ki dire yon lane. Yon desizyon ki ale an favè migran yo, se ke yo ka menm antame demach pou regilarize tèt yo sou sòl la san patwon yo pa ba yo aval. Mèsi paske w te swiv enfo sou migrasyon avèk Jèn Migran. Rete konekte avèk nou paske migran yo se moun tou.